Fanmi ti demwazèl sa a, ti pitit sa a ke w ap gade la a, li pase yon move desanm. Yon move premye janvye. Depi 26 desanm, sa pase nan Kwadèboukè, y antre anndan lakay ti lèzanj sa a w ap gade la a, bandi kidnape l. 11 è diswa, pandan tout moun ap dòmi, nan Kwadèboukè, bandi antre, yo pran ti lèzanj sa a ki gen setan. Ou wè n ap viv nan yon peyi, pa gen moun ki epanye, moun kounya yo, bandi kounya yo, mechan kounya yo, yo pa gen paspouki menm pou timoun piti. On timoun piti konsa w kidnape l ou kite menm lè aprè si Bondye ta fè l lage, ou pral kite timoun sa grandi avèk on strès nan lespri l, on strès nan nanm ni, on mati nan li menm. Sa vle di timoun sa fòk li jwenn bon psikològ ki pou jwe sou moral li, ki pou ede l konprann, ki pou ede l reyentegre l moralman andedan sosyete ke n ap viv jounen jodi a la. Pou wè jounen jodi a la, nou antre an 2022, pa panse gen gran bagay ki pral chanje. Si w bezwen yon bagay chanje, kòmanse chanje konpòtman w, kòmanse chanje fason w ap viv. Si n ap viv yon pèp k ap mòde lage, yon pèp kote tout moun fè sa yo vle, yon pèp kote pa gon moun ki la lè popilasyon sa li menm li nan touman, li nan jan de pwoblèm sa yo ki pou reponn, paske nou wè n ap viv a la deriv, nou wè nou fin pèdi. Si nou kite tranblemanntè fin kraze nou, bandi anvayi nou, kidnaping pran nou, ou konprann talè nou pral tande siklòn pral nan fistiwèl nou. Kounya a, nou pa menm ka fè fas avèk bandi. Pa gen otorite, pa gen leta. Enben pataje mesaj sa a. Jis kounya a, fanmi sa a dlo nan je. Jis kounya a, fanmi sa ap chache ti lèzanj sa a. Pataje mesaj sa a, si toutfwa yon moun ta wè ti pitit sa yon kote. Yo ta wè l ap pase yon kote, yo ta wè l nan yon machin, yo ta wè l nan yon kay, yo ta wè l nan yon kwen, yo ta wè l nan yon raje, yo ta wè l nan yon lopital. Pou yo ta avize, pou yo ta wè, pou paran yo menm ta konn kisa pou yo fè nan moman sa a. Mesye dam nou mele. Like pataje videyo sa a, pa bliye w sou kanal pa w la ki se Nèg Mawon TV, nèg k ap pale a se SMOG Smog, SMOG Baby. Tchaw tchaw tout moun, n a wè ankò.